Bonjou, bonswa tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. Jodi a mwen retounen nan kwizin nan ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. E jodi a se fèt nou tout, paske m ap fete. Jodi a fè m 4 mwa sou YouTube. M pral prepare pou nou. Ann swiv avè m. Jodi a se pwason. M pral fè pwason kout sèl. Ok. Mwen itilize sitwon avèk zoranj. Ok. Nou menm ayisyèn, lè n ap prepare pwason, li diferan. Ok, kounye a m pral mete sèl. Pwason te gentan grate deja timoun. M pa vle fè videyo a twò long. Wè m mete yon bon ti sèl. Ok. Kounye a la, n ap pirije sitwon. N ap mete zoranj si. Jis ase pou m kapab tranpe l. Ok. Sa se pou pwason an. Mwen di nou deja timoun mwen yo, jodi a se fèt nou. M ap di nou yon gwo mèsi a tout moun. Mwen se yon moun ki timid anpil timoun. Mwen vrèman timid. Se nou menm ki retire maladi a pou mwen. Moun YouTube mwen yo retire maladi timid la pou mwen. Mwen pa gen kòb pou m peye nou pou gwo travay sa nou fè pou mwen an. Sèl Bondye m ap priye pou nou. Pou ki peye nou pou mwen ok paske Bondye Bondye gen anpil lajan pa gen anyen l pa fè mwen m ka pa gen kòb pou m peye nou men Bondye ap peye nou pou mwen ok cheri m yo m renmen nou anpil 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 kè m kontan jodi a m ap fete tèlman m renmen koulè wouj ok kounya la n ap kòmanse nou. Mwen fin lage l. Tèlman m renmen koulè wouj, ou wè pwason sa? Koulè wouj grenad li. Wè, lè m fini, m ap kite li tranpe nan sèl ak sitwon an. Se yon djòb m ap fè wi timoun. M bliye di nou sa. Se yon djòb m ap fè paske m te di m p ap mete videyo semèn sa. Paske m gen pou m al Ayiti. M pa t ap met videyo. Kounye a yon bon zanmi m di m konsa ke mwen sipoze mete videyo. Kounye a la, m di ki videyo m ta met, li di pwason. Se yon djòb m ap fè timoun. Pwason sa nou wè m ap okipe la pou fèt mwen an, li pa pou mwen non. Se yon djòb m ap fè, se peye yo peye m pou m fè travay sa nou wè m ap fè la timoun. Se pou 3 moun pwason an ye. Youn vle pwason kout sèl, youn vle pwason fri, epi lòt la vle pwason al vapor. Ok. A vle di pwason m pral pataje avè nou sou paj mwen an, sou YouTube lan, se pwason kout sèl la. Lòt pwason yo, si nou vle m fè yo pou nou, n ap ekri anba kòmantè a, m ap pote tout pwason pou nou. Pwason fri, pwason al vapor, ki vle di pwason a vapè. Ok. Se pou pwason an byen blan. Ok. Pandan n ap tranpe nan sèl ak sitwon timoun. Sa k fè m pa t grate, m pa t montre nou timoun. Se pou videyo a pa twò long cheri m yo. Li di, oh, jodi a gwo jou fèt ou, ou pa poste anyen. Fè pwason an pou mwen, m ap peye w. Se yon djòb m ap fè. Menm si l zanmi m, se vre, m renmen l anpil. Men, woy timoun, m pa vle blese nou. Si w pè blese, ou pa netwaye pwason timoun. M pa renmen lè pwason an gen larim nan. Toutan li pa retire. Wè, mwen te retire lèv la, wè. Se pou pwason sipoze blan, timoun. Retire tout ti san k anndan pwason an. Ok. Kounye a la mwen fin sizonnen l a sitwon, a sèl, a zoranj si. M ap kite l tranpe pou 15 minit. Ok. M ap tounen talè. Mes amours, mwen te kite l tranpe nan sèl ak sitwon pou 15 minit. Kounye a la m ap lave li. Nou wè? Anndan pwason an byen blan, lè l byen tranpe nan sèl ak sitwon. Ok. Men li. Ok. Mwen se lave mwen lave li, mwen retire l nan sèl ak sitwon. Ok timoun, mwen fin lave pwason an, li te nan sèl ak sitwon, kounye a mwen fin lave l, an nou epise pwason an. Sa se ji sitwon avèk zoranj si m ap mete ladan l la timoun. Nou wè? Sa se ji a. Ok timoun. Ok timoun mwen yo. Kè m kontan, kè m kontan timoun. Pwason gout sèl la, l ap gen lèt kokoye timoun. Men kokoye a, mwen te gentan blende l. Pwason gout sèl la timoun, l ap gen lèt kokoye. Men lèt kokoye a. Kounya la, m ap epise l. M ap mete epis. Epis majik mwen k ba manje bon gou timoun. Si nou vle wè jan m prepare epis, nou kapab tcheke sou chanèl mwen an, kijan mwen prepare epis pou m fè manje. Ok. Sa se epis la. Ok. M ap mete yon ti piman paske moun ki ban m fè travay la manje piman. Li di m mete piman. Ok. Se yon djòb m ap fè timoun. Mwen di nou m ap fè yon djòb. Gade videyo a jiska lafen epi abòne pou chanèl la ka grandi. Abòne, pataje videyo a. Kite yon bèl ti kòmantè pou mwen ti cheri m yo. Ok, sa se pwav m ap mete. Mete pwav, kounye a m ap mete sèl. Ok, kounye a m ap mete magi. M ap mete yon magi. Nou wè timoun. Ok, kounye a m ap mete yon sazon riz completo. Ok. Kounye a la, fò nou byen kite l tranpe nan asid timoun mwen yo. Lòt gwo pwason an, timoun mwen retire l paske moun nan bezwen pwason an fri. Konnen, lè se djòb w ap fè, jan moun nan di w fè l la, se konsa. Ok, mwen pral tranpe l apa. Sa se pou m fè pwason gwo sèl la. M ap fè pwason gwo sèl la avèk 3. Yonn an fri, apre sa, yonn pral a vapè. Ok. Jodi a, m ap pote pwason gwo sèl sou chanèl la pou nou. Apre sa, nan lòt videyo, m ap pote pwason fri. Apre sa, m ap fè yon lòt videyo ankò. M ap pote pwason a vapè lan. Ok. Mwen tèlman kontan timoun. Jodi a, 16 desanm, fè m gen 4 mwa sou YouTube. 4 mwa timoun, 4 mwa. Mwen gen 803 abòne. Ok. Mwen kontan anpil, mwen di nou mèsi. Y ap di Ayisyen pa gen tèt ansanm, mwen wè nou gen tèt ansanm, paske se prèske sèl Ayisyen ki abòne avè m, e ki toujou ban m ti kouraj, ki toujou ban m kouraj pou m avanse, paske mwen se yon moun ki vrèman timid. Mwen se yon moun ki vrèman timid, timoun, nou ka gade nan premye videyo m yo, m pa t vle pale timoun, dèfwa m bliye mo yo. Ok? E m ap di nou mèsi anpil. E nou retire maladi timid lan pou mwen, mwen renmen nou anpil ak tout kè m, sensèman, m renmen nou anpil, anpil. Ok, mwen fin tranpe pwason an, ti cheri m yo. Ok, timoun mwen yo, men pwason an, li gentan gen 30 minit depi l ap tranpe. M kwè li pran bon asid, bon sèl. Ok, sa se piman dous wouj, piman dous jòn, piman dous wouj. Sa se piman dous vè, gen yon ti diten, gen jiwòf avèk piman, epi gen zonyon, ok? Sa se pou lè sòs la prèt, m kapab mete ladan ni. Epi men kokoye a, mwen te graje l deja, mwen kite yon ti moso pou m te kapab montre nou, ok, cheri m yo? Se pou videyo a pa twò long ki fè m pa t montre nou kote mwen t ap blende kokoye a, kote m t ap mikse kokoye a, ok? Mwen mete chodyè a cho paske mèt manje a rele m, li gentan vle pou manje a bon, timoun. Kounye a chodyè a cho, m pral mete yon ti lwil, nou pral kòmanse. Ok timoun, m ap met yon ti lwil nan chodyè a. Mwen pa manje anpil lwil. Moun ki ban m fè manje a tou pa manje anpil lwil. Ok timoun, mwen met yon ti kal tou piti paske mwen pral mete bè ladan l. Pa manje anpil lwil medam, paske anpil lwil pa bon pou nou. Ok, sa se pwason pa m nan. Li konnen koulè prefere m se wouj. Li achte yon pwason wouj pou mwen. Ok. Sa se pa yonn nan moun yo. Ok. Ok. Rès pwason yo, se pa pwason gwo sèl y ap ye. Ok. Se sèl de grenn k ap pwason gwo sèl. Ok, m ap mete yon ti lwil sou li. Ok, paske lòt yo se fri yo pral fri. Ok, m ap konte. Ok, m ap mete yon ti bè tou piti ladan li. Ok, m mete yon ti bè. M ap mete piman avèk jiwòf. Se yon piman bouton, li pa piman pike. Ok. Epi m ap mete yon ti diten. Ok. M ap kite l fin ti dlo santi kri a. M ap fè sa, se pou pwason an pa kole. Ok. Apre sa, n ap tounen talè. Ok, mwen pral fon ti sekwe l, se pou l pa kole mezanmi. Ok. Wè, pou l pa kole. Mwen fè l konsa. Lè sa pwason an p ap kole. Apre sa mwen pral vire yo. Ok mes amours, m ap mete ti lèt kokoye a pou l kapab kuit, pou l pa tou kuit. Ok. Sa se sòs lan. Ok. Se avèk lèt kokoye m fè pwason gwo sèl mwen an. Ok. Mes amours, m ap mete piman dous vè nan sòs la. Ok. M ap mete yon ti piman dous wouj. Ok. M ap mete yon ti piman dous jòn. Ok, paske sòs la prèske bon. M ap mete zonyon an dènye paske m pa renmen lè zonyon twò kuit nan sòs. Ok, mes amours. Kounya la, m ap fè yon ti ranje l konsa. Ok. Apre sa, apre 7 minit, sòs la prè. Ok, mes amours, sòs la prèske bon. Kounya m ap ajoute zonyon. Ok. M ap ajoute zonyon. Kounya apre 3 minit, m ap etenn sòs la. Li vrèman bon. Sa, se konsa mwen prepare pwason gwo sèl mwen, mes amours. Mwen renmen nou anpil. Enjoy ti videyo sa. Ok timoun, sòs la prè. Kounya la mwen pral mete pwason an nan asyèt. Ok. Men li. Ok, mes amours. Pwason kout sèl nou an prè, men ni. Ok, men kijan li ye. Ok. Mwen konnen n ap renmen ti sòs pwason kout sèl lan. N ap renmen l paske li vrèman bèl, li vrèman espesyal. Mwen prepare l pou nou avèk tout kè m. Se pou yon zanmi m prepare l. Jis li di m konsa se yon djòb m ap fè ansanm avè l paske li pral peye m pou sa. E timoun, mwen renmen lajan. Mwen renmen lajan anpil, ok. Jis li di m se yon djòb, jodi a se anivèsè m sou YouTube. Li te vle pou m poste videyo sa sou YouTube. Kounye a mwen pral fè yon lòt pwason pou li. Paske se 3 moun. Sa se pou yon moun, kounye a rete lòt 2 moun m pral prepare pou yo. Ok, men se sèl sa m ap poste sou YouTube. Mwen renmen nou anpil. Abòne avèk chanèl la.